Café Tanpèt TV ki ap fè l avèk nou. Missaly Jérôme, youn nan jèn jwè ekip Tanpèt la ke mwen menm espesyalman Reginald pale avèk misye anpil, karaktè l, kapasite li. Missaly, m wè w rekòmanse pou ekip la, kòman sa ye? A chak fwa m kòmanse nan presezon, m toujou ap blese. Donk m panse ke ane sa te gen plis motivasyon. Te di ki objektif m ka jwe, m ap rete sou teren pou m travay. Yon Scaly ki kòmanse trè byen, m t ap swiv Scaly Mirebalais, yon bon match, e jodi a youn nan meyè jwè ekip Tanpèt lan nan mitan tèren se Scaly. Ou pa enkyè avèk Jeff Fanis kòm doubli nan ekip Tanpèt lan? Non, pa gen enkyetid paske se kòmsi Jeff Fanis se yon bon sòlda. Se nèg la ki ka travay, li ka batay, li reprezante yon challenge pou mwen, kòmsi l pèmèt mwen fè plis efò. So, n ap travay, epi Jeff Fanis tou, li la, li kapab blese, li kapab rekile, li kapab antre. Kòmsi toutotan ekip la, tankou chak pòs yo double, li ankò mye, kòmsi si X pa la, Y ka ranplase. Ki atant Scaly nan foutbòl lan? Bon, oparavan, nou te gentan fè preseleksyon, so nou te malad. Nou te pèdi. N ap travay pou nou wè si nou ka fè seleksyon paske se pi gwo rèv foutbolè ayisyen. 4 gòl a 1 devan ekip Racing nan, sa fè lontan nou pa wè Tanpèt jwe yon match nan nivo sa. Kòman ke nou pral antame pwochèn rankont Tanpèt pou al jwe a lòt Racing nan ankò? Bon, pa gen anyen, se kòmsi pa gen anyen, kòman m kapab di sa? Pa gen anyen, se kòmsi ki pral sipriz pou nou. Nou te gen eleman yo deja, se kòmsi mayonèz la potko bon. Kòmsi jwè yo la, nou potko gen ekip, e sa vle m panse n ap travay pou n ale vè lavan. Pa gen ekip ki ka enkyete nou ankò. Kòman w wè w anndan ekip Tanpèt la menm? Timidman n ap avanse, se travay n ap travay. Se kòmsi nou jwenn konfyans coach, konfyans fanatik. N ap travay pou pi devan. Kisa Tanpèt vize nan chanpyona a nan moman an? Bon, jiskaprezan, jan tout fanatik ap tann se 6 pou n ta jwe. Nou poko wè 6 avan tou. Men, rete 2 match, n ap batay o minimòm pou n ka fè 22 pwen nan chanpyona. Si yo ba nou 6 la, n ap pran l. Men, se kòmsi n ap vize pou n fè pwen, pou n retire nou nan zòn kote nou ye a, e pa zòn sa, e pa zòn Tanpèt. Ou gen yon mo pou fanatik Tanpèt k ap soufri? Bon, kontinye aplodi Scaly, kontinye sipòte m, ankouraje m. M panse ke ofiraemezi n ap jwenn Scaly nan nivo ke n te konnen l. Mèsi Scaly. Mèsi a ou.